Pou nou fè bobori a, men sa nou bezwen. Nou bezwen manyòk. Bèl manyòk. M achte 2. Epi nou bezwen kokoye. Epi graj. Graj. Graj sa ou ka fè l fason ou vle. Epi men, m ap montre nou jan mwen kale manyòk mwen. Pou moun ki anvi manje bobori. Koupe manyòk lan, nou wè. Byen bon. Nou fann li konsa. Epi, nou kale. Trè fasil a kale, medam. Trè fasil. Pou moun k an Ayiti yo, yo konn kijan yo fè manyòk deja. E pou moun ki Ozetazini yo ki pa konn fè manyòk. Tu vois? Vrèman fasil. It's really easy. Easy peasy. Epi, nou fini. Epi, lè m ap graje l, m pral fin kale, lè m ap graje l, m ap montre nou. Wi, mes amours, m fin kale manyòk la, men ni, sa se tòchon nou bezwen pou nou tòde manyòk la, men kokoye m nan pou m graje. Apre sa, nou bezwen yon ti sik, nou ka itilize nenpòt sik, but mwen m itilize sik kokoye. Sik kokoye ki vrèman bon pou sante nou. Epi, m pral montre nou kijan mwen fè bobori. M salye tout moun Pestel yo sou track la. M salye depi yon moun ki Pestel k ap gade Jeremi, k ap gade, m salye nou sou track sa. Nou pral manje avè m, m pral montre nou kijan mwen prepare bobori. Nou bezwen bòl sa. Men kijan mwen prepare bobori. Lè n ap graje manyòk la, nou pa gen plizyè bò. Bò sa ap fè l pi gwo, sa ap fè l pi piti. Mwen menm, m deside pou m graje l nan sa. Men bòl mwen. Nou wè? Bòl la, sa a fè l pi piti. Si n graje l nan gwo sa, l ap twò gwo. Li p ap vrèman fen. Nou konprann? Pou moun ki konn graje manyòk la, yo deja konnen, but pou moun Ozetazini ki ta renmen fè yon ti manyòk, menm yon ti bobori, just achte manyòk la e konsa pou nou fè l. Men ni. Men jan li ye, epi m pral fin graje l, lè m fin graje l, m ap montre nou. Ok, m fin graje manyòk la la. Mezanmi, si nou pa gen kouray, nou pa graje manyòk. M fin graje manyòk la la, men ni. M fin graje l, byen graje. Epi m pral bagay li, m rache kokoye a. M rache kokoye a epi men ni. Sa m fè, m mete kokoye a nan sa, m blende l pito ke graje l. Paske si m graje l, l ap pran twòp tan, m blende l nan sa. Epi, ann ale tòde manyòk avè m, medam. An nou al tòde manyòk avè m. So, m pa met anpil pou l ka sèch, byen tòde. Sa e pa premye fwa m fè manyòk, sa se tòchon m tòde manyòk menm li ye. So, ann ale tòde manyòk avè m. Men kijan m fè l. Fè l konsa. Make sure manyòk la p ap soti deyò. Sa se tòchon manyòk mwen li ye menm. Epi, an nou tòde manyòk. Yes, Louis, yes. Tankou lè n ap tòde rad, wi, medam. Make sure li pa rasanble yon sèl kote, paske si l rasanble yon sèl kote, fò li byen sèch. Paske m pa al Ayiti ane sa ditou, akoz de ti gason m nan. M pa al Ayiti ane sa. Medam yo, sè m yo k ann Ayiti sa konn voye bobori pou mwen, yo pa voye l ankò. Sa m fè? M pa gen lechwa non. Lè m al Ayiti, m ap vini anpil. E depi lè m t ansent lan m te fè l. Nou wè? Make sure li too long. Oh, Louis. Epi, ann ale, lè m fin tòde rès la, m ap montre nou. Vwala! Kounya m fin graje manyòk la. Sa se sik la, sa se, m blese wi nou wè. Fè n fèt atansyon lè n ap graje manyòk la paske l ka blese nou ni kale l tou. So m fin blende kokoye a, sa se manyòk la. Sa se manyòk la, m fin blende l. Byen blende epi fò nou kraze paske l ap fè ti boul. Fò nou make sure ti boul sa yo byen, byen bagay, byen fen. Epi m mete chodyè a cho. Chodyè m cho. M mete l sou nimewo 5 oubyen 3, 4. M pral desann li sou 3 sèlman. Epi fò nou met sèl, medam. Toujou met sèl. Mete sèl. Pa mete anpil non. Epi, si nou vle tou, nou ka met lòt sik. Si nou pa gen sik kokoye, nou ka met lòt sik. But mwen, mwen renmen la sik kokoye a. Sitou m pral met kokoye ladan. Mete sik kokoye. But nou ka mete nenpòt sik nou vle. Nou pa bezwen fè pa nou an konsa, konprann? So, se jan m montre nou jan m fè pa m nan, paske mwen menm se moun Jeremi, fanm Pestel, m renmen manje. M renmen bobori anpil, timoun. Lè w wè m al Ayiti, m ap kite tout bagay m vini a bobori. So, nou pral gade kijan m mete l nan chodyè. Epi, m pa kite l fè anpil tan non, timoun. Ti kal tan. Epi, sa nou fè, nou pran yon kiyè konsa. Paske jan m di nou an, m pa pwofesyonèl, nou pran yon kiyè konsa. Nou mete rès la. Nou flite. Menm jan, menm jan. Nou flite. Epi, nou mete, nou ouvri bo, nou make sure nou ouvri, nou ouvri l pou menm lajè a. Epi, nou ouvri, nou mete ti kal toujou. Sa depan ki gwosè nou vle fè l. Chak moun fè l gwosè pa yo. Epi nou ranje tout bagay. Mwen pran kokoye m. Mwen mete kokoye m. Mwen mete kokoye. Met kokoye. Nou ka met valè kokoye nou vle. Epi nou mete sik la, sa se sik kokoye. Nou pa bezwen mete sik kokoye, nou ka mete valè sik nou vle. Donk, mete sik kokoye a. Epi nou pran sa, nou kouvri l. Byen kouvri, medam. Byen kouvri l ak sa. Epi nou peze l pou li tout kole ansanm. But nou pa bezwen fè l jan nou fè l depi nou sòti, depi nou anvi manje l, nou fè l jan nou kapab, ok? Nou kouvri l epi men sa k rete a, m pa t fè an pou anpil. Epi, mwen fè yon ti kouvri l tou piti. Epi se sa. Wè. E medam, jan nou wè a. Se pou moun, konnen moun an Ayiti yo n ap jwenn. Moun an Ayiti yo n ap jwenn. N ap jwenn bagay sa yo achte, nou pa bezwen fè l. But pou moun Ozetazini yo, se konsa m prepare bobori. Jan m di nou an, pa bliye abòne, pataje videyo a pou pi bèl videyo pou n ka jwenn bèl ti manje sa. Pou n ka jwenn bèl ti bagay sa pou nou manje. Li vrèman gou. Si nou konn, si nou goute bobori deja, vrèman, vrèman gou, ok? Pataje l ak zanmi nou, epi ban m like, kòmante. Epi, bye bye!